Hello, hello, bonjou, byenvini sou chanèl Micro Design la. Jodi a la, m pote pou nou kòman ou kapab kreye yon aplikasyon sou telefòn Android ou e ki se yon jwèt, yon jeu videyo sou telefòn Android ou, e san ou pa bezwen al nan kòde, ou pa bezwen al nan anyen, w ap just telechaje aplikasyon sa ke nou pral ba ou nan tutoriel la, epi w ap wè kòman pou ou menm kreye pwòp jeu pa w sou telefòn Android ou. Pa bliye, si w vizite nou pou la premyè fwa, gen bagay ou gen pou fè, se abòne w avèk chanèl la, veni, w ap klike sou bouton wouj lan, pa m ba w tan pou abòne, lè w fin abòne, pou w di m, ok, ou klike sou abòne a, mèsi paske ou klike sou abòne a, sa fè m plezi ke ou ankouraje travay la. Pa bliye w ap wè yon ti klòch ki moute apre w fin abòne, w ap peze ti klòch la pou resevwa tout notifikasyon ke nou menm nou lage chak jou sou chanèl Micro Design la. Mèsi paske w abòne avèk chanèl la, e sa fè m plezi paske ou ba nou abòne a, e n ap travay plis pou nou pote plis tutoriel pou ou. Bon, nou p ap mize, nou p ap mize, n ap soti. Epi ou prale sou, nou prale sou Play Store. Nou prale sou Play Store. Lè nou rive sou Play Store, w ap klike sou Play Store, w ap chèche Mic. Play Store. Epi lè w rive sou Play Store, w ap chache Epic Game Maker. Ready? Epic Game Maker. Ready? Creator and share. Ok. Epic Game Maker. Epi la, w ap enstale li. Ok, pa mwen menm gen enstale aplikasyon an. E w ap just ouvri li. Lè w fin enstale li, w ap ouvri li. M pral montre w kòman pou kreye jwèt la, kijan pou jwe jwèt la, e tout estrikti pou anplwaye lè w ap fè jwèt ou a. Ok, nou rive, lè w fèk ouvè l, w ap parèt sou yon chanèl konsa. E lè w rive sou chanèl sa, premye sa pou fè, w ap klike sou local level. Baw. Epi w ap di edite. Sa se level ke mwen menm mwen gentan jwe deja. M pral jwe l avè w. Wè li, right, ann jwe l. Pou wè kòman jwèt la ye. Sa e jwèt mwen menm mwen gentan fè a. Nou pral fè yon ti jwe l. Apre sa, wè li. Ok. Baw. Baw. Lè fini, m pral montre w kòman pou fè jwèt la. E si w pa bliye si w vizite nou la premyè fwa, e grenn bagay pou fè pou abòne nou ak chanèl la, pou ede nou vanse. Ok, m pèdi. M pa twò fò, men. E m plis abil nan grafis lan, olye de jeu videyo, m pa twò fò nan jwe. Ok, e avèk ti foutbòl, mwen renmen jwe sa anpil. Ok, n ap tounen, nou prale, ann klike la pou n tounen nan meni an. N ap tounen nan meni an. Kounye a la, sa pou n fè, nou pral nan meni an, n ap klike sou level. Nou pral upload, n ap tounen sou upload. Nou pral nan remove, ap retire pa m nan. Kounye a, w ap klike sou sa, ti desen plis lan, pou ajoute. Men kòman l prezante. Sa se, m pral di w background, ki background w ap chwazi pou bay jwèt ou a. Se ki background w ap itilize pou jwèt ou a. Sa se item, ki se pyèj, epi ki se kle kote w ap mete avan moun nan ouvè pòt la pou l pran yon lòt pati avèk dè objè ke w ap met nan wout la pou moun nan li menm li ranmase, li kapab lajan, atik, forès, li kapab lajan tou sa, de pyèj ke w ap mete nan wout la. Epi sa li menm se ènmi, se ènmi sa yo, ou pral kwaze nan wout la k ap tire w, k ap fè de bagay, k ap tire, k ap fè lòt animasyon. Sa se blòk yo, se wout ou pral fè, toujou w ap fè wout yo. E sa se karaktè yo. Bon, pou n kòmanse, bouton sa yo kote pou teste jwèt la lè w fin fè l. Nou prale nan blòk. Ou chwazi blòk. Se ou k pral chwazi kijan w ap fè jwèt ou a. Ou ka fè l fasil, konsa ou ka fè l difisil. Ann ale, nou chwazi, m ap fè jwèt mwen, m fè l konsa. Non, ban m efase, m ap fè l konsa. Efase. Baw, ok, m fè jwèt la konsa, konsa. M jis ap fè design la pou montre w. Men se ou menm avèk ou menm ki pral chwazi e kijan w ap fè jwèt ou a, ak kijan ou p ap fè l. Ok? Ok. Baw. Wè lè n rive la, fò m montre w byen, nan pwent sa la, dènye pati jwèt la, se la ke ou pral di jwèt la li menm l ap pran fen, nou prale nan yon lòt e kòman m te ka di, ou prale nan jwèt la pran fen, li prale nan yon lòt pati. Pou ale nan yon lòt pati, ou pral nan item, w ap chwazi yon pòt, epi w ap depoze pòt la la. Kounye a la w ap tounen, ou prale nan item ankò, w ap pran kle a, epi w ap depoze kle a. Ou ka mete l kèlkepa sou jwèt la, nenpòt kote ou ka sere kle a, yon fason pou pran kle a, pou ka vin ouvè pòt la. Epi w ap tounen nan, kòm nou prale nan item ankò. Nou prale nan item, epi n ap chwazi pyèj. Wè li? Men pyèj, n ap depoze pyèj yo, e sou wout la, e bon, pyèj la pa bon la, si m ap pran kle a, m pa ka pase sou pyèj la. Men fò w kontwole pozisyon ke ou menm w ap mete pyèj ou. Ok? Nou mete yon pyèj la. Epi nou tounen nan item ankò. E n ap mete sa, ti wouj la, se li pou mete lè moun nan li rive nan pòt tèminal la. Sa vle di ti wouj sa yo pi enpòtan ke ble a. Epi n ap tounen nan item ankò, n ap pran ti ble an, nou mete, nou mete, nou mete, nou mete, nou mete, e de suite, nou mete, nou mete, nou mete, nou mete, nou mete. E la nan kòmansman, fòk genyen, ok, nou mete. Kounye a la, nou pral chwazi ènmi. Ènmi an se advèsè nou prale. Nou pran ènmi sa, nou mete l la. Nou pran ènmi sa, nou mete l la. Nou pran ènmi sa, nou mete l la. Gen tout sòt de ènmi. La nou met de ènmi. Nou pran ènmi sa, nou mete l la. Nou pran ènmi sa ankò, nou mete l la. Epi nou tounen nan pòt la ankò, nou mete yon lòt ènmi. Baw. Epi la, jwèt mwen an li menm, e li tèmine. Sa, se premye pati jwèt la. Pou nou anrejistre, n ap klike, epi n ap ekri level 1. Level 1. Epi ou di ok. Epi ou di save. Ok? Kounye a la, nou pral jwe jwèt la. Ou tou wè tout, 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 kòman m te design li, wè tout kòman m kòmanse. Tout kòman jwèt la kòmanse. Epi nou pral jwe jwèt la kounye a. N ap klike sou desen sa, logo play la, epi nou play. Ou wè kisa? Wè l? Jwèt mwen an men ni. Jan m te fè l la, se konsa li ye. Nou ka remake la, advèsè a li menm l ap ban m kou la. Ou wè level mwen anlè a, level la ap desann. Gon bagay ke m pa t moutre nou. M pral moutre nou e n ap sòti touswit pou m al moutre nou e ke m pa t gentan moutre nou. E ban m lage tèt mwen anba. Ok. M pral moutre nou ke m pa t gentan moutre nou. Ok. Background nan. E n ap chanje background nan. M chwazi background sa, wè li? Men ki tip de background m chwazi, wè li? M chwazi background sa. Epi n ap rejwe jwèt la kounye a. Fò wè background nan li menm l ap chanje. Wè li? Epi kounye a n ap jwe. Wè li? N ap moute. N ap moute avèk advèsè a, e jiskaske nou tche yo. Se tan, aprè n ap ranmase aktivite nou jwenn nan wout yo. Ba ou. M pèdi. Sa e pou tire oubyen pou kale advèsè a, nou ka di sa an bon kreyòl, pou frete advèsè a. Ok, la m fin tye advèsè a, epi baw, nou vole la, nou vole la, nou vole la. Atansyon, n ap tonbe anba. A, m te di nou sa, m pa twò fò nan jwe game. Bon, m pèdi. N ap retounen jwe l ankò yon dènye fwa. E m panse nou konprann, nou konprann. E tout fason pou n fè, e jan m te esplike nou. Nou vole la. Nou vole la. Ok, m pèdi pi rèd. Ok, se tout sa. E m panse ke nou menm n ap pran swen pou nou jwe jwèt la. E n ap bay level yo non. E n ap tout òganize yo. Jan pou nou òganize yo, jan nou ta dwe òganize yo. E m panse se tout sa ke m te pote pou nou nan tutoriel la jodi a. E si w renmen e travay la, gen bagay ou gen pou fè, se abòne w avèk chanèl la, epi. pou swiv chanèl la, paske chak jou n ap lage yon videyo, chak jou n ap pote anbyans pou ou, chak jou n ap pote new tutorial, n ap pote new aplikasyon pou ou, kòman pou travay sou Android, kòman pou vin yon pwofesyonèl nan design, kòman pou fè tout sa w gen pou fè sou telefòn Android ou. Pa bliye telefòn ou se zam ou. E gen moun ki itilize telefòn e pou jwe e pou fè dezòd, gad vye videyo ki p ap itil yo anyen. E men Android la li menm li gen yon sistèm e ou ka fè anpil gwo travay avè l e ki pa, ok, nou pase pati sa, e ki pa sèlman itilize, ey, mwen ki pèdi, fò m pran kle a, ki pa sèlman itilize, e, wè, entelijan, ok, ki pa sèlman itilize pou nou, kòman dirèj, e pou nou pa, nou pa sèlman itilize l, e pou nou, kwè m pa pèdi wout la. Ok. Ok. La nou prèske rive nan fen, nan fen jwèt la, m ta swete ke nou pa pèdi. E pou nou ka wè kòman m t ap di nou pou pòt la ouvè a. Ok. Baw. Ok, wè la? M genyen sa rive la. Si m te gentan kreye level 2 a, m t ap pase otomatikman avèk level 2. E mèsi, mèsi. Abone w avèk chanèl la si w enterese e si w renmen travay la. E chak jou n ap pote yon tutoriel pou ou, chak jou n ap fè w plezi. E mèsi avèk ou menm ki toujou sipòte travay la. E pa bliye la, kite yon like, kòmante, epi di m kisa w ta renmen konn fè plis e sou telefòn ou epi m ap ede w nòmal. Mèsi, se te Michael Design.